Pandan m ap bwè remèd lavman kliyan. Epi chak lè m fin bwè l, m toujou santi vant mwen ap fè m mal. Depi wè m bwè l, m kòmanse bwè l, m santi yon kolik vant, men m toujou kontinye bwè l. M toujou kontinye bwè l. Epi yèswa m fin bwè l, m kouche, m santi vant mwen ap fè m mal, vant mwen ap fè m mal maten an. Ankò m santi anba vant mwen ap manje m, manje m, manje m, m santi anba vant mwen ap manje m. Epi m di, wè, ou kwè e règ mwen, men jan vant la fè m mal, e kòmsi se yon règ. M di, m pa kwè e règ mwen paske e pou 19 m ap gen règ mwen. Lè m ale nan banyo, m santi yon pouse kliyan epi tou, men e pa kòmsi nan bouboun mwen non l sòti, e kòmsi e pa ba nan twalèt. Epi m santi bagay la sòti. Epi lè m siye dèyè m, e kòmsi m wè se san. M ap voye foto a ba ou, m pa konnen si sa ap deranje nou, m t ap voye foto a ba ou. Wi, paske m sezi. Lè m wè m fin jete bagay la, m sezi. Men kòmsi m wè pa, kòmsi nan bouboun mwen l sòti. E nan dèyè m kòmsi l sòti. M sezi, m rele mari m nan kouri vin gade. Kounye a li di m li wè l sanble yon fribwòm. Men, sa plis fè m etone paske m wè l sòti a san. Wi, l sòti ansanm avèk san. M santi vant fè mal la wi kliyan tou piti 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 piti. Men lè premye fwa l t ap fè m mal la, l te fè m mal plis epi m santi anba vant mwen di ap ranmase, ap ranmase, ap ranmase, m santi anba vant mwen di ap ranmase epi m leve, m ta pral travay, m tou leve pou m ale nan banyo. Epi lè m rive wè e san m pouse. Sa fè m plis etone paske m wè l sòti avèk san. Kliyan mèsi anpil pou fèy la. Avan yè swa m te bouyi te a m te bwè. M annik fin bwè te a. Kliyan m santi vant mwen ap di. M santi vant mwen ap eklate. M vin priye, m kouche. M di a, se a maladi te a jwenn. M priye epi m kouche. Kliyan bò 2 zè pral nan 3 zè di maten. M gon pouse, m ale nan banyo, m ap pouse, kolik vant fè mal, tankou moun ki gen kolorin. Kolik vant fè mal, m ap pouse, m ap pouse, m ap pouse. Ak kolik la, l vin ban m yon pouse tankou yon moun ki gon tranche. Epi m vin redòmi ankò, nan demen si Dye ve m vin bouyi l, m bwè ankò anvan m al travay. Epi kliyan fèy sa tèlman bon, te a tèlman bon, te a tèlman lave m vire tounen m nan banyo. Ooh, remèd bèl natirèl yo, kòm m pa konnen kote remèd sa yo soti, genlè e nan syèl remèd yo soti. Paske remèd yo twò bon. Wè detanzantan la m a yon kolik vant avè m. Epi kliyan, boutèy la m t achte a, plis fèy la w te voye fè m kado pou lavman an. Gen bagay, e lè Bondye fin fè l pou mwen nèt, m ap di, m ap eksplike nan bèl natirèl. Gen bagay m konn santi nan kò m, maladi. M panse yon jou temwanyaj la ap konplè. De boutèy la avèk fèy lavman ou voye pou mwen an kliyan. Monchè, yo fè pou mwen anpil. Anpil, anpil, anpil. M remèsye w anpil kliyan pou fèy la.